Alo blan, vini non. Si se ou menm ki ka met lapè, si se ou menm nan sa nou ye an la ki kapab retire nou, n ap tann ou, nou enpasyan. Wi, gade yo, gade kijan yo pase, yo pase mal. 27 jwen 2020, Nancy ak Sébastien ta pral pèdi lavi yo, aprè yo t ap soti nan repetisyon. Medam, mesye, pa gen moun ki kapab jwenn bon jan limyè sou dosye sila. Malgre gen arestasyon ki fèt, 2 jèn peyi a pèdi. 2 ki te ka itil nou, reprezante nou alechèl entènasyonal. Malgre sa, sa pa t sifi. Vàn san te kontinye ouvè. Moun endiye, moun kondane, tout ap fèt tribò pa bò. Moun ap pale sou radyo pou fè kapital politik. Men an reyalite, anyen pa t chanje. Evelyne Sincère, premye novanm 2020. Yo jwenn kò l bò yon fatra, san rad. Bagay sa a te choke tout moun. Bagay sa a te endinye tout moun. Lè sa a, si nou te gen peyi. Lè sa a, si fòs polis nou an te ranfòse, nèg ki te kominike ak fanmi l ki t ap mande gwo lajan yo, yo t ap deja fè bon jan kontak, deplwaye pou al retire l anba men ravisè. Malerezman, n ap viv nan de sitiyasyon ki vrèman difisil. Polisye nou yo, y ap travay nan move kondisyon. Sa te lakoz, malgre divès negosyasyon, malgre tan nèg yo te fè, pa t ka gen yon ankèt ki te mennen pou t al konn kote Evelyne Sincère te ye. Yo te wete lavi l paske paran l pa t ka bay lajan. Li te al konpoze nan egzamen filo, li pa t menm gentan jwi rezilta l paske l te reyisi, li ale. Sa pa t anyen. Vàn san an pa t janm sispann. Pyès moun pa t kapab kanpe pou yo di non, fòk nou pran bon desizyon pou nou fini ak sa. Sa k ka blende machin yo fè l pran ajan sekirite, pase nan avyon lè ap genyen pou y ale nan sid peyi a. Sa ta pral pouse anviwon 4 moun ki pa t gen ase mwayen, 4 malere, malerèz, 4 moun ki ap viv nan katye popilè, ta pral pèdi lavi yo nan dat 27 desanm 2021, pami yo Medjine Dupuy, jèn demwazèl ki fè tout etid li, ki aprann metye, kad de la sosyete k ap travay, ki te ka itil. Malerezman nèg ak zam nan Matisan te wete lavi l. Lè sa a, se te souf manman l ki t ap koupe. Pa t gen dlo ankò nan je madanm sa a. Pèsòn pa t ka dekri sitiyasyon difisil li t ap konnen. Sa pa sifi. Anyen pa janm fèt. Matisan bloke, nèg yo kontinye ap feraye tribò pa bò. Kontinye ap koule san tout kote. Moun ap mouri. Masak ap fèt. Medam, mesye, an 2022, 23 avril, nou ta pral pèdi doktè Osny Zidor. Kiyès Osny Zidor te ye? Kite pwovens, sèl li manman l ak papa l genyen, antre nan kapital la ak yon objektif, konpoze bon, fè inivèsite pou retounen al bay swen lakay li. Malerezman, nèg ak zam pa t ba l chans. Aprè yon jounen fatig, li deside pran machin piblik pou li rantre lakay li. Sou Bwa Vèna, li resevwa katouch. Se tout yon veritab konesans, yon nanm chè ki etenn. Bagay sa bay gwo kè sote. Bagay sa panse tout moun ta pral revòlte. Malgre etidyan, zanmi ak fanmi Osny Zidor te pran lari, fè mach, mande pou vàn san sa a sispann. Kiyès ki te kondane? Kiyès ki te voye premye kout wòch la ki pa t sal pou di fòk nou pran responsablite nou paske gon kote nou pa sipoze rive? Kiyès ki te di tou fòk moun sispann mouri tribò pa bò? Kiyès apre pawòl yo ki te met pye yo atè pou montre ke yo vle sa chanje? Twit ap fèt, moun ap itilize mò yo, moun ap itilize kadav yo, non jèn gason ak fanm ki ale mal pou fè kapital politik yo. Anyen pa t chanje an reyalite. Osny Zidor mouri, yo fè antèman l. Manman l, papa l oblije ale sou yon lòt filyè kounya, paske sèl grenn espwa yo te genyen an rache. Anyen pa t fini. Se te tou pa kiyès apre Osny Zidor? Se kad nan sosyete a. Yo gen viza ameriken, yo abitye vwayaje, men rèv yo se rete travay an Ayiti, paske se la yo gen fanmi, zanmi. Se la papa yo ap viv, la famille de l'enclos. 3 medam sa yo, Saradji, Sherwood, ebyen medam mesye, yo pèdi lavi yo sou pon Tabar la. Sou pon Tabar la, nan de kondisyon trajik. Non sèlman nèg yo tiye yo, men ekoute, yo ta pral boule yo. Jiskaprezan, kote ti mesye sa yo? Jiskaprezan, moun ki te a la hauteur de krim sa yo, yo kontinye ap kidnape, Yo kontinye ap touye, yo kontinye ap feraye, ap fè tout sa yo vle. Kiyès ki te voye premye kout wòch la? Kiyès ki te met pye l atè pou di non? Kiyès reyèlman vre ki pa t ap aksepte blan vin okipe nou, men ki t ap kòmanse fè nou santi nou sipoze pran okipasyon pwòp tèt pa nou? Anndan pa vann ou, deyò pa ka achte ou, pwovèb granmoun toujou di. Aprè lanmò medam sa yo sou pon Tabar la, tout moun endinye, tout moun ap kondane, tout moun chita dèyè telefòn yo ap di sa pa gen dwa fèt. Men ekoute, efektif nou genyen nan lapolis la pa anpil, e gen anpil nan yo ki an detachman, gen anpil tou ki fè abandon, e sa k ap travay yo, se ak fèb mwayen yo genyen. Ou imajine w pou polisye yo mouri nan Vilaj de Dye, nèg Vilaj de Dye yo vin pi pwisan. Ou imajine w pou polisye sa yo la a mouri Laboul, anyen pa janm di. Ou imajine w Elize Felix mouri aprè l sot batay nan Savyen l pran katouch poutèt san. Ou imajine w polisye ap tonbe tribò babò, nèg ak zam ap atake pòs ale ak polisye al touye yo. Ou imajine w nan sitiyasyon n ap viv jounen jodi an la, tout fwa polisye yo efikas se nan manifestasyon pou tire bal ak gaz sou moun ki pa gen anyen nan men yo. Jounen jodi a, tout polisye fristre. Deviz pwoteje e sèvi a pa genyen l ankò. Apre lanmò medam sa yo, moun kontinye ap tonbe tribò pa bò. Aktyèlman la a nan Fò Tamara kout bal ap chante. Bandi achte peyi a lajan kontan. Kiyès ki ta panse sa? Diego Charles ak Antoinette Duclaire mouri konsa? Pa gen moun ki arete, ki bò ankèt la ye? Ou imajine w 11 septanm pase an la a, Frantzen Charles ak Tayson Latigue mouri Site Solèy pandan y ap sot fè yon repòtaj ak fanmi Christela Delva ki te mouri ak bal nan tèt. Kisa nou fè n ap peye? Poukisa se kad, se jèn gason, se fwi krèm peyi a k ap tonbe? Poukisa nou di jenès la pa itil anyen alòske nou pa kenbe men yo pou n ba yo vrè direktivite a? Poukisa nou toujou prè pou n bay konsèy olye nou ede yo? Poukisa? Si se blan ki kapab ede nou, si se blan ki ka bay sekirite, si se blan ki ka wete n nan sa n ye la a, ke yo vin pran l. Sa gen plis pase 1 an wi, Matisan bloke. Yo achte pakè lajan kontan. Nan APN sekirite ap mouri anndan an. Nèg yo pran kontwòl tout zòn sa yo. Ou imajine w yon peyi pa ka fonksyone, tout yon peyi bloke pou koze gaz akoz yon gwoup nèg ak zam chwazi fouye twou epi mete barikad pou di machin p ap pase pou al pran gaz alimante ponp yo. Ou imajine w jiskaprezan minis afè etranjè nou an deklare nan Nasyonzini tout bagay sou kontwòl alòske bandi fè l kite kay li nan Tòsèl. Ou imajine w, yè, yon dam nan yon atelye ap koud nan Fontamara li pran yon katouch nan tèt. Ou imajine w, yè tou yo oblije mete Remonica, medam mesye, anba tè paske li pran yon katouch nan tèt pandan l sot nan yon antèman. An palan de Remonica, se te yon jèn demwazèl ki te renmen legliz, ki te renmen lavi, ki te toujou saj anvè tout moun. Malerezman, se nan kontèks difisil sa a n ap pale de li nan moman sa yo. Fòk nou di w, jiskaprezan, batay kontinye tout kote nan katye popilè yo. Yo kreye tout mwayen pou nou wè blan an kòm Bondye vre. Yo fè tout fason pou nou pran yon okipasyon kanmenm. Tout moun k ap di ke nou pa bezwen blan vin pile sòl la, yo gen machin, yo vwayaje, yo gen viza, yo kapab sòti. Men moun k ap soufri tout bon, se moun ki nan katye popilè yo. Se moun ki nan geto yo. Sa n ap viv la a, li pa vi. Kote nou ye a la a, pa gen anyen, anyen ak sa ki gen a wè ak kote moun dwe viv. Bagay yo vrèman difisil e konplike pa bò lakay. Nou gen minis afè etranjè, nou gen minis jistis, nou gen minis enteryè, nou gen tout kalte minis anndan peyi a. A ki sa yo itil? Nèg yo pran peyi a pou chanm gason yo, yo gaye l lè yo vle, yo derefize demisyone lè yo pa kapab nan pòs yo. Antouka, si n ta pran pou n pale, nou pa konn kilè nou t ap fini. Aprè tou pa tout moun mwen sot site la yo, san konte lòt mwen pa site, se pral tou pa kiyès? Tout moun ap mache ak sèkèy yo anba bra yo. Menm pandan ou lakay ou, ou kouche, ou ka tou pa janm leve ak yon bal nan tèt. Antouka, nou kontinye salye memwa chak grenn kad, chak grenn jèn gason ak fanm ki pati bonè, ki te ka itil peyi a nan yon fason oubyen yon lòt. Malerezman, nèg ak zam pa t ba nou chans sa a pou nou gade kijan nouvèl Ayiti a ap ye. Nou espere l e nou kwè l, malgre tout sa ou tande, yon jou kanmenm. Nou espere sa va chanje.